Mwen menm, m pa gen pwoblèm a fi, gen moun ki panse m gen pwoblèm a fi. Okontrè, fi gen anpil kalite. Fi ka fokis sou 5 bagay alafwa. Gason pa ka fè sa. On fi, l ap fè manje, manje a p ap boule. Mari l nan telefòn ap chat a yon moun, li pa konn ki moun, men l pral tounen sou sa avè l pita, l ap veye. Li gen yon timoun ki fèk ap mache, li p ap kite l tonbe nan eskalye a, pa enkyete w. Li gen yon seri l ap gade, li p ap rate yon mo nan sa k ap di a. Manje a sou dife, l ap veye mari l, l ap veye timoun nan, e l nan telefòn avèk yon moun k ap ba l yon zen, li p ap rate yon mo nan sa y ap di l la. Yon gason pa ka fè sa. Yon gason fokis sou yon sèl bagay alafwa. Gason, medam, lè nou wè mari nou ap fè yon bagay, pa vin pote yon dezyèm bagay paske l pa tande. Yon gason ap gade match NBA l, Miami deja ap malmennen deja, ekip li ap pèdi, epi eleman ou vin di l konsa, cheri, e nan 2 kòsaj zòkès ou wè ki ap pou m mete. Li di w konsa, en, e mwen tou lè 2 bon wi. Si w fè malè menm, si w fè erè ou vin kanpe devan televizyon an, kèlkeswa sa w ap di a, bon w mèt mete w an petit tenue ou parèt cheri, en, bebe fon ti eskize. Kounye a w pral fache. Si w bezwen yon fi enève, se lè l ap pale avè w epi ou menm ou p ap tande sa l ap di a. E, ou pale, ou pale, ou pale, ou pale, ou panse nèg la ap tande w epi nèg la p ap tande w. Epi kou w di konsa, sa w panse cheri? Hein, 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 hein. Pa pale a gason lè yo okipe. M pa gen anyen a fi. Sèl ti pwoblèm kòmsi m ta ka genyen ki pa grav avèk fi, pa egzanp, lè w envite yon fi nan yon maryaj, tankou envite yon fi nan yon maryaj la pou mwa jiyè. Depi mwa sa l gentan konnen, l ap kòmanse planifye ki rad li pral mete pou mwa jiyè a. Maksimòm nan sa l pral mete a, l ka gen youn sèlman nan 4 oubyen 5 pyès l ap fè a. Li ka di m gon jip ble, m bezwen yon kòsaj ki pral avè li, m gon soulye, e m bezwen soulye. Li gentan kòmanse moute sa l pral bagay la. Pa enkyete w, jou maryaj la, l ap anreta. Depi 6 mwa l ap prepare maryaj la. Kounye a, lè fi ap chache, oubyen li di w konsa, pou l mete anba vès la. Men, sa l di l bezwen mete anba vès la, e nan tèt li l ye. Li pa ko konn nan ki magazen l ye. E sa k fè gason konn gen pwoblèm ak fi. Ou akonpanye moun nan w al nan magazen. Ou wè moun nan fè dezèdtan ap chache. Ou di se tan l ap pèdi, e pa tan l ap pèdi. Li konn ki sa l ap chache, sof ke sa l ap chache a pa nan okenn magazen. E sa k fè lè fi a fin fè dezèdtan fouye, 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 li jwenn kòsaj, men li pa janm jwenn sa, sa l te fè nan tèt li a nan rèv la, li pa janm jwenn li, bon, li pito kite magazen an. E li pa santi l pèdi tan. Lè fi a pral nan yon kote, li envite l nan yon maryaj, li ezite ant rad sa ak sa, sa m ta mete. An verite, l al a toulède. Li di lè l rive l a chwazi. Lè yon fi pral yon kote pou 3 jou, l pote rad pou yon semèn edmi. Paske ou pa janm konnen, fi toujou pridan. Lè fi pa, oh, e manti m ap bay? Se akoz de fi wi yo vin mete 50 liv pou vwayaje. Se gade yo te gade yon lè epi yo wè avyon pa ka deplase sou pis la wi. Sa n ap di la? Fi, lè fi a, lè fi a pa gen yon pwoblèm li pito achte l wi. Wi, ban m di nou, pye fi a 7, non, pye fi a 8 edmi. Sandal li renmen an 7 edmi. An verite, sandal 7 edmi an l ap achte. Paske l renmen ti bann yo, li renmen jan l fèt la. Se sandal sa l vle. Men tou, l achte, alò, an fransè yo rele sa talon. Men, an reyalite ou mèt te ka rele sa baton. Paske menm travay tou lè de fè. Mwen menm, bagay medam yo konn met nan pye yo a, m rele l pèsekisyon. M rele l tribilasyon. E sa k fè yo toujou gon sandal Jezikri pou delivre yo. Nan moman pèsekisyon an.